Kòb! Ay! Oh, gade. Gade ki lè gentan fè la, mesye. Gentan fè 5 è. Madanm nan pral vini la nan a 8 è. Men 3 èdtan la, devan m la, m ta fè la. Alo cheri. Yeah, ou lakay ou? M ap vini. Yeah, yeah. M pral deplase la, ok? Pa gen pwoblèm. Ok. Ti kou m ap fè sèlman cheri. Manzè vle damou, yon ti kou m bezwen. Oh cheri. Kòman ou ye? Anfòm, e ou menm? Anfòm. Jan m t ap tann ou la, vini non. M anfòm. Anfòm. Jibril! Yeah! Ok. Oh, ak gen la zo? Poze, frè, m pa janm wè w non. Ah, m ta lakay ou talè a la. Kounye a m t ap panse sa. M pa, chita m pale plis non, frè. M ta lakay ou talè, men. Nou pa bare nèg, nou pa gen tan menm. Eh wi, men sa k cho menm. N ap met may, frè. Sa k cho menm, di m non, ki jan bagay yo pase menm, m pa tande w, m rezilta. Sa fè m chache wè w jodi a. Ki bagay? Ou konnen, pi. Ah, ti fanm nan? Oh, wi, nan, wè, mande si madanm nan pa la, men ou gentan pa la. Mwen te di lendi li pa la fasil. Ah, ok, ok. Ou konnen, m ak ou menm. Monchè, non, ou konnen, bon, jan fanm sa te prese la, monchè, m te oblije jere bagay yo. Woule. Oh, rapid. Ou konnen, on ti kou, on ti kou, on ti kou, moun nan, m pa bay, e pa, on ti kou m fè. Ah, m di w ap fè m, w ap toude te sou li. Ou konnen nèg gen relasyon, monchè, n ap jere, on ti kou m ta fè, ya. Li byen bon, hein, men m p ap tounen, non. Men si moun nan bon, ou gen dwa pale avèk moun nan, ou jere sa pou lè madanm ou pa la. Wè, yo toujou di, gon patnè ki te di m sa, men li di gen kèk bagay ou konn kòmanse nan lavi, ou ta vle kanpe l, ou pa ka kanpe l. M p ap ba w manti, m te panse se yon ti kou m t ap pran, men genlè jan bagay la ye a la, bon, m pa konnen ki jan bagay la ye, men e pa tèlman pou mwen non, pou fi a. Yo, m annik parèt menn. Gade, li pa menm poze m kesyon, anyen menm, li pap, li mete men nan kòlèt mwen la, lè m gade m wè m sou kabann lontan. Di m non, te kapòt la menm. Monchè, gade, m ala kapòt la menn, men gade, fanm nan tèlman, tèlman rapid menn, m bliye, m bliye, m bliye si m te gen kapòt nan vant mwen. Vini tou menn, ah, m konnen ti grenn sa yo menn, ay jwenn yo monchè, ah, manje sa yo kapòt nan menm. Ah, fò pridan, fò pridan. Bon, yon ti kou, yon sèl ti kou a monchè. Yon sèl ti kou? Ti kou, wi. Mwen pran tan avè w deja frè, epi tou menm ou te byen sou sa, ou byen fè pli pli. Ay fè kè m kase la non menn. M pa t konn sa bagay sa yo non menn. Fò w jere tèt ou frè m. Akoz de bagay sa, si bagay yo pase mal, m p ap la. Non, bon. Madanm ou e mako menm frè m. Jis di w men kijan pou fè bagay la, men kijan pou fè l, men si w ap met kapòt, monchè, m kwè menm, m te gentan prepare, ou konnen. M te ala yon ti kout grenn kanmenm. Men, fanm nan, m pa nan pòt la konsa epi l met men nan, li met men sou mwen la epi l rale m gade. Non, men ou gen fay deja. Gentan sòti, sa w tande a, baton. Monchè, m pa sonje bagay konsa, monchè, mwen jèn jan ye tou, monchè, sa te ka rive w, monchè. Non, ou gen fay deja. Yo, kounye a vin ban m pwoblèm nan fè m panse, men m pa t menm sonje bagay konsa menm, non. Bon, toujou panse ak sa, nan aprè lè m di w l ansent, ou ka konnen e pou ou menm, ou va di a e pou lòt fi. Non, li pa ansent, paske m te gentan jere bagay sa yo, e pou maladi sèlman. Men m pa, mwen pa malad, menm si fanm sa pa malad, monchè. Ou gen pou wè lòt semèn la l ap vin jwenn ou la, wi. Fò w veye w. Ou konnen. Oh, wi, ale ou toujou met prezèvatif ou menm. Ou pa mete, frè. Ah bon. Bon. Pa manti, ou t ap gentan gen nenpòt 50 pitit. Valè mwen gen. An reyalite, si w pa t mete yo vre, ou t ap gentan gen nenpòt 50 pitit. Valè fanm ou gen menm. Ah, monchè. An palan de sa, ou pa t konnen ti fanm, ti sè legliz la m t ap file, popo t ap file a. Ti sè legliz Polo a? Wi. Ah, sa m pase deja, m fout deja, men. E li w ap frape kounya a? M pase, m kite, monchè, mwen menm, ba li t ap fanm. Ou te koze, mesye. Ah, ou pa nan rans menm. E kwè ti dam sa, patnè a ap mande l maryaj. Kiyès? Polo? Wi. A li ka mande maryaj. Kounya menm m gentan fè pik mwen deja. Fanm bo, mesye. Pase, monchè. Bon, e pa ti sè legliz Polo di li bezwen maryaj la, l ap ofri l maryaj la. Ah, mwen frè m, se youn nan bagay m pa ka konprann. Mwen fanm ki nan lari yo, mwen sè legliz pi fasil ke yo menm. Monchè, gen anpil ladan yo. E pa tout menm, men gen anpil ladan yo menm. Sa se planifye bagay maryaj. Men medam yo pa sou maryaj non. Li bon sa, blòdè ap tcheke. Pa konnen pastè yo k ap fòse yo kounya frè. M pa ba w manti menn. E pa mwen menm, sa gentan ap fè m mal la wi menn. Fanm sa byen fè m mal, ou sè legliz ye, li pral marye menm. Ou pa ta frape l, pou ta ki ou pa konn bay vag menm, ou ka di, ah non m kite ti sa pase. Ou te ka di kite sa pase, ou konnen pou nèg la menm. Ah, mwen fè fanm rayi m frè. Ah, bon. Si ou pa t fè pli pwa pou te wè si fanm nan pa t ap rayi w. Non, pa gen pitye menn. M pa ta swete sa rive m non, paske nan volim m wè w ap mache la, monchè, bagay yo ka mal fini pou ou. Menm si yon ti kou, yon ti kou m te di w, ya, yon ti kou, bon mwen m panse pou mwen menm, sa fini, tou rete la. Fò w veye pou sexy a pa pran vakans 9 mwa frè. Non, ah, m pa sa bagay sa yo la menn, monchè menn. Li pran vakans 9. Non, li pa panse, monchè, m jere tout bagay. Li pran vakans 9 mwa, w ap lèd devan madanm ou la, menm lè sa m pa ka di anyen pou ou, frè. Non, monchè, ann priye pou bagay sa pa pase. Non, bon, sa se yon ti kou, ti kou m ta fè w. Ti kou, nan ti kou konn kole. Bon, m ale, frè m. Prèt ale, men. Ok. Veye w, pou lè sa nan pale m pou di m ba yo pase mal. Non, monchè, si sa ta fèt, monchè, m ap di pou ou. Non, monchè, pito ban m parenn. Monchè, m te gentan pale w deja, m ap ba w parenn. Ok. Ah, ok, frè. N a pale. Yeah, respè. Oh!